yourself and everyone around you. Lave men nou, silvouplè. Mèsi. Shit! Ayisyen toujou gon mòd mesye, yo gon mòd lè depi yo vin lakay moun yo pa menm mande menm yo pa menm rele w menm nan telefòn. Kiyès sa? Kiyès? M pa gen randevou avè w avèk maladi sa, m pa ka gen. Sa k ap fèt la? M poze, m poze, sa k genyen? Oh, m pase wè w menn. Sa k genyen? M pa ka pase wè w? Non, non, kounya la pa gen pase wè kounya la. Ret lakay ou. M pa t konnen anben. Ret lakay ou, ret lakay ou ye. Se pa zanmi m ou ye. Non, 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 nou pa bay la men bò isi an, e konsa n fè l. Ou konprann? Sa k genyen, sa k genyen? Non la menm. Non, ou pa rantre la, blòdè pa m. Avèk Klowòks, Digo, nou gen sa yo la. Nou gen sa yo la. Lave men w li ye tonton. Lave men w, lave men w. Gen tout bagay sa Lave men w, lave men w li ye tonton. Gen tout bagay sa. Lave men w li ye tonton. Lave tout, lave tout kò nèt. Lave tout kò nèt. Zanmi. Lave tout kò w. Tout bagay sa wi. Wi, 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 vwazen. Pa nan kaka konsa, mesye. Pa nan kaka konsa. Ey, ban m di w, ban m di w, retire bagay nan pyòt ou. Retire tout rad sou ou, retire tout rad sou ou, mwen pa m. Retire tout rad sou ou. Men, nou gen sanitizer la tou. Nou gen tout bagay sa yo. E lave men w. Ok. Kounye a ou ka antre. Ayisyen gon mòd. Ou mèt retire rad sou ou, ou mèt retire rad sou ou. Mezanmi. Ayisyen gon mòd papa, depi wè yo vin lakay ou, yo pa menm rele w menm, yo pa menm vin rele w menm pou bagay. Yo, ok brother pa m, next time papa, rele m tande papa. Rele m. M pa t konnen menn. Rele m papa, rele m, rele m. Non, li vrèman danje papa. Kounye a la, si w pral lakay yon moun, yon kay yon vwazen, eseye rele li. Eseye pwoteje tèt ou, eseye pwoteje moun ki bò kote w lan. Ok? Retire bagay nan pye w, retire rad ki te sou ou, benyen, clean. Mèsi, mèsi pou konsèy la zanmi. Ebyen ok, ou ka chita, ou ka chita. Epi tout moun, pa bliye fè sa nou sot fè a la. Lave men w avèk dlo cho, savonnen l, epi si w gen sanitizer, use li tou. Ok? Se nan bon bagay la tonton. Epi e nou nou an, epi baw. Baw.